Pitit, m konnen w pral sezi. Gon ti ameriken mouri wi, nèg Kwadèboukè yo frape. Nèg yo tire yon ti ameriken. Gon lòt ki blese. A. Wouuyy. Oh, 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 oh. Ay, bagay la di, Kwadèboukè, sitiyasyon an li dejenere. Ou konnen trè byen sa fè lontan depi Kwadèboukè tounen yon zòn ki vrèman difisil. Gwoup nèg yo, yo deside mete pwòp prensip yo. E moun ki pa vle aplike oubyen respekte a la lettre, w ap monte sou zo grann ou. E yo mete bal sou ameriken yo. Humm. M pral fè w wè detay, men antretan kite m di w, jodi a se te antèman Lynn Compère. Ou sonje? Jèn ti demwazèl, polisye a te fizye paske polisye a te manyen dada l li pa t dakò a. Enben, jodi a se te antèman l wi. Men bagay ki pase nan antèman sa a pitit mare senti w. Humm. Ayy. Èske vrèman n ap ka kontinye konsa? Èske n ap ka kontinye nan sa m wè n ye la, jan m wè n ap bouje la a? Moïse Jean Charles fè yon aksyon. Aksyon sa a misye fè a, li enpòtan ou menm pou gade ak je w. E non sèlman aksyon resant sa a misye fè nan moman yo t ap onore l Ozetazini an, men gon pawòl misye te di depi an 2019. Pawòl sa jodi a li rive egzakteman jan misye te di l la. Ou pral tande l. Humm. Wè. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dorlean. Se toujou pi gwo plezi pou m enfòme w. Men kite m di w, zanmi m, bagay yo mangonmen wi. M pa vin pou m fè kè w sote. Men m pa ka gen fyèl tou pou m di w ke sa va. Non! Sa pa fout va. Dezole. Sa k ap pase pa bò isit fè m nève. Kite m salye chak grenn moun k ap gade an Repiblik Dominikèn. Chak grenn moun k ap gade an Ayiti. Chak grenn moun k ap gade, kèlkeswa peyi kote w ye, m voye yon salitasyon spesyal pou ou. Menm jan m ap salye Marie Merlande Milfort. Kòman w ye? Humm. Fenelia Louis k ap gade depi Lagonav. Nicole Matteo, kòman w ye? Humm. Eeyy. Humm. Dosye 400 mawozo, dosye nèg Kwadèboukè yo, li bay pwoblèm. Antretan, pwofesè Josué Mérilien pale ak prezidan Biden. Humm koze anpil wi. Gade pou wè. Objektif konferans sa a, se pou dabò pou n prezante lèt la. Objektif lèt sila a, ki aktivite k ap fèt kòm aktivite swivi pou lèt la, se pa nou ekri epi nou fini. Genyen anpil lòt aktivite k ap de swivi pou ke sa k ap fèt, sa k genyen kòm pwoblèm ki poze nan lèt sa yo, nou apwofondi l e nou gade wout pou nou rive solisyone l. Dezyèm bagay, n ap gade tou ki ansanm d'atik, de repòtaj ki fèt sou lèt la, ki pèmèt ke anpil moun kòmanse konnen sa k anndan lèt la e pran konsyans de pwoblèm ke lèt la trete a, nesesite pou ke gen solisyon ki jwenn a pwoblèm sila yo. E answit, n ap gade nan dezyèm pozisyon, atitid, kòman, agresif, rasis gouvènman dominiken pa rapò a Ayiti, nan moman ou Ayiti bezwen apui solidè Repiblik Dominikèn, nou wè ke se de mezi, n a di, drastik k ap pran kont Ayisyen, kont peyi a, kont etidyan. Donk, olye ke nou jwenn, n a di, apui pèp vwazen sa a, ki se yon pèp frè, ki ta sipoze pote konkou ban nou. E an dènyè pozisyon, pa rapò a sa k la yo, kote nou gen ensekirite, kidnaping, gang k ap batay ak gang, ki fè ke jounen jodi a anpil moun ap peri, vyòl, n a di, anpil bandi sou fanm, jounen jodi a, tout sa yo fè ke tout moun ki moun, ki nen nan figi yo, ki genyen, n ta di, sans, n ta di moun, pou leve kanpe. E jounen jodi a, nou tout, òganizasyon, pèsonalite sa yo, nou lanse yon kri, nou di tout moun, jounen jodi a, li lè pou nou leve kanpe, pou nou di non, e pou peyi a soti kote, pou nou retire peyi a kote li ye la. Sou premye pwen an, n ap gade lèt la. Lèt sa a, jan li di nan objektif li e nan objè a, se lèt toudabò pou ki ap prezante sa pisans enperyalis yo globalman, men Meriken genyen kòm responsablite nan sa k ap fèt la. Lèt sa a genyen kòm objektif, jan yon filozòf tankou Spinoza di l, Spinoza di ke on ne peut pas changer ce qu'on ne comprend pas. Jounen jodi a, si Ayiti kote li ye la a, si nou vle soti kote li ye la a, fò nou konprann sa k fè li la a, sa k lakòz ke Ayiti nan eta li ye la a, ki ansanm daktè ki jwe pou ke Ayiti kote li ye la a, pou nou ka jwenn wout pou nou soti. Fò nou konprann kòman pwoblèm e kriz sa a poze e ki sa k dèyè l e pou jwenn wout. E lè sa enskri l nan lojik pou fè konprann sa k ap pase la a, sa k dèyè l e pou nou wè wout pou nou soti ladan l. Jan lèt la di l, nou genyen, lèt la gen kòm objektif premye, e mete devan lemonn antye ki sa pisans enperyalis yo, meriken an premye, ap fè. E nan premye pati lèt la, yo poze pwoblèm ansanm de zak de sabotaj, zak de malveyans ki fèt kont Ayiti e ki fè Ayiti la kote li ye la. N ap pran kèk nan yo. Nou konnen ke apre endepandans peyi Dayiti, yo, peyi Etazini fè 60 an yo izole nou. Yo pa fè komès avè nou, yo mete nou kote. Answit, le 17 desanm 1914, yo debake bò isit, yo pran rezèv lò nou, jiska prezan, rezèv lò nou nan men yo. 2, yo rantre nan peyi a, lè yo rantre, se tout kote gen kòb nan pò, kote gen kòb, yo met grif yo, yo ranmase pou yo ale. E nou konnen ke ki travay de destriksyon de enstitisyon nou yo ke Meriken fè avèk alye li yo. Yo kraze, yo detwi Kochon Kreyòl, yo peyizan ki nan goumen, yo, m ta di asasinen yo, tiye Chamal Peral, eksetera. Donk, nou kab di ke gon ansanm de zak de malveyans, de sabotaj ki fè ke nou la. E si nou pran youn nan premye zak eskwokri entènasyonal, se zak eskwokri Lafrans ki te mande, apre ke papa, granpapa nou batay, yo fè batay Vètyè, yo genyen l epi yo rive an 1804, yo mande pou nou peye, paske yo te soti anndan, te batay pou soti anndan esklavaj. Yo fè nou prete kòb nan men bankye fransè, ke n ap remèt a enterè, nou fè plis pase yon syèk ap peye yon dèt ilejitim, yon dèt, n ta di, endiy, yon dèt endesan, konprann, ki mete nou la a. Kòb pou te envesti nan edikasyon, lòt bagay, Lafrans pran yo nan men nou, Etazini pran yo. Jan w sot tande l la, pwofesè a mande pou Ameriken ede konsitwayen nou k ap viv sitou an Repiblik Dominikèn. Men jan n ap gade Lèzetazini la, n ap mande èske vrèman moun sa yo sousye de nou? Pou jan bagay yo ap bouje an Ayiti, pèsonn pa di anyen. Èske vrèman moun sa yo yo sou ede nou. Mwen poze, m ap vini a dosye nèg Kwadèboukè k tiye ti ameriken yo pou ou. Sa w gon cho konsa? M ap vini, poze. Humm. Mennaj Lynn, m vle w gade l. Gade sa. Chak aprè midi ou pase lakay mwen, valiz ou nan do m, ou al depoze w lakay mwen. Men jodi a menm, m pa t kanpe pou sa non. PATK la, tout moun ki te la la onèt, yo t ap tande nan bouch pè a ap di, Leyou, veux-tu épouser Lynn? M t ap di wi monpè, je le veux. Men jodi a ou konn sa m ap di? M ap di adye Lynn. E pa kite m kriye non. Depi le jou mawon sa, li nan men m, ban m fòs. L ap toujou nan men m. M pa te renmen w pou sa w ye non, m pa t renmen pou sa papa w ye, men m te renmen w paske w te chwazi m. Malgre tou, m se yon pòv, m pa posede anyen. Men pou sa w te chwazi m? Ou te chwazi m paske ou konnen yo, Leo renmen m men. E papa w te toujou di m li pa bezwen yon nèg vini avèk bèl machin vin pale a pitit li. Men kòm Leo, ou te renmen pitit mwen, li chwazi m. Li chwazi m pou ou e ou te chwazi m tou. M pa t konn fè w mal. Si m te fè w mal, se paske m te renmen w. Nou poko janm konn sa yon moun fè yon moun mal paske l te renmen l? M te ka fè w mal paske m te renmen w, m pa t janm vle wè w nan bra yon lòt moun. Se avè m pou w te ye. Nou grangou ansanm, nou manje ansanm. Pen ak dlo sikre a, nou bwè l ansanm. Pizza a vini tou, nou manje l ansanm. Mèsi cheri. Pandan m kanpe m ap pale a, m pa t janm gen fòs. Men imedyatman m site non w, ou ban m fòs, ou ban m kouraj. Jamè m p ap janm sispann renmen w, m ap toujou renmen w. Jamè. M pa t janm espere wè w nan yon sèkèy pou m ap pale de ou. M te ka pale de ou pou m ap di jan m renmen w an. Men m toujou renmen w Lynn. Lynn Perpetua Konpè. Tout moun la yo reyini, y ap gade m. E ou fè y ap gade m la wi? E ou fè yo rekonèt mwen wi? Kisa m te ye? M pa t janm anyen menm. Bon manman m s on malerèz, m fèt nan fanmi pòv. M te ka reyini tout moun sa yo la? Non. Men akoz de ou, tout moun sa yo reyini. Yo ka retire w bò kote m, men anndan m, w ap toujou la. W ap toujou la. Dalensky, Jamila, Louna, Danisha, Saïna, Nedji chérie. Si m rekonèt nou jodi a, se akoz de Lynn. Lynn patisipe nan Miss. M pa t renmen Miss lan menm. Poukisa? Paske se kòripsyon depi w nan Miss, fi kòm gason ap vin pale ansanm avè w, vin di w yo renmen w, yo ap fè tout vye bagay avè w. Men ou konn sa w te di m? M renmen l wi Leo. An la, ok, mwen prale. M ap akonpanye w. Tout sa w ap fè m avè w. Tout kote w ye m avè w. Poukisa? Pou papa w? Non. Pou manman w? Non. Poukisa? Paske lanmou m te pèmèt mwen akonpanye w. Ou te gen yon rèv pou mwen. Pou m di nou yon bagay depi kilè tout sa m posede nan vi pa kite m kriye anyen. Se akoz de li. Nou wè m bèl? Nou wè m fre? Se pa nou ki pou ta di m sa non. Se li k ap di m bebe ou bèl wi. Bebe w fre. Si papa li m ka renmen, manman li m ka renmen l, se akoz de li menm. Tout sa m gen la yo e li menm wi. E li menm wi menn. Li ka ban yon iPhone men li menn. Souvni l wi. Li ban mwen l wi menn. Li fè m kado l. Li fè m kado l. Hein? Ou detwi lavi l? Ou panse sèl lavi l ou detwi? Ou detwi lavi tout moun ki la yo nèt. Map di chak grenn nan nou ki la, si n te gon pwoblèm avèk Lynn, padone l. E li menm tou li padone nou. Li pa gon okenn yèn nan kè l pou nou. Li padone nou. Padone l. Fè m gras. Padone Lynn, paske Lynn se te tout, se moun tout moun. Se te Lynn pa nou tout. Sexy, bèl tifi, bèl danti. M renmen lè w ap souri wi. Yo, men pou m abiye konsa pou Lynn pa di m konsa cheri w fre. Bebe kote w ye? M ap vin lakay ou wi. Men m ap vini cheri. Men jounen jodi a m pap wè l ankò non. M pap tande l ankò non. Men m ap pran nan kouraj. Ainsi va la vie. Lavi kontinye. Men li te renmen nou tout ki la. Mèsi. Mèsi. M swete chak grenn nan nou ki la, pa abandone m. Toujou la pou mwen. Toujou pale avè m. Ok. M renmen nou tout ki la. Manman m. Konpè Daniel te toujou di jan w renmen m. Ou pa toujou di w renmen m non. Ou avè m, ou toujou la pou mwen, w ap toujou renmen m e m ap toujou renmen w. Nou menm ki la men, nou te ka gen yon papa vre, pitit li mouri devan nou. Nou te ka jistifye, nou di yo, m ap fiziye pitit sa, m ap tiye l men. Men wè li menm, li di Leo. M pèdi li men m pap pèdi w. M ap toujou la pou ou. Ainsi va la vie, lavi kontinye. Pran swen tèt nou. Tout moun ki avè nou, nou gen 1 an, nou gen 6 mwa, nou gen 2 zan, men toujou renmen l. Nou ka fache, men toujou la pou moun ki avè nou an, pa janm pa la pou li. M te ka regrèt yon jou nan vi m wi, si m pa t janm la pou li. Men m te toujou la pou li. Li m pa chwazi ret lòt bò pou kiyès? Pou mwen wi. Pou mwen. M renmen nou tout ki la, li renmen nou. Mèsi. Et à nous tous. Ou tande koze? Èske w wè nan ki nivo misye ap eksplike kòman l te renmen Lynn? Kòman pou sa pa touche w? Kòman pou yon bagay konsa pa touche w tout nan venn ou? Humm Moïse Jean Charles, vous avez la parole. Pou fè fas kare avèk opozisyon anndan peyi sa a. Trè byen. Premye bagay, nou pa nan akò adwat, nou pa nan akò agoch, nou pa nan akò nan mitan. On sèl bagay nou mande, Bay nou sekirite! Bay nou sekirite! Bay nou sekirite! Bay nou, an dezyèm, yon konsèy elektoral. Yon konsèy elektoral ki gen moun entèg ladan, ki pou fè eleksyon san pike kole, san koken, san mètdam. Moun k ap goumen pou tranzisyon 5 an yo, yo pa ka pase nan eleksyon. Se moun ki bezwen pran Leta pou al souse myèl, pou al bwè diven. E yo pè eleksyon. Nou, pitit Desalin, si Ariel pa ka ban nou sekirite, ke l retire kò l. Paske nou se sekirite nou mande an dezyèm mitan konsèy elektoral. Yon konsèy elektoral ki retire sant tabilasyon an, ki repanse machin nan pou moun ki pase al pase. Sèt fwa si, nan mikwo nou, m pa vle entènasyonal vin enpoze prezidan. Nan enpoze prezidan chak fwa, chak fwa, w ap kote l lage nou, ensekirite, kòripsyon, vòl, grangou, mizè, pwodiksyon nasyonal kraze. Alòske mwen menm, nou vin avèk yon bèl vizyon pou Ayiti. Yon vizyon ki repanse sistèm edikasyon nou an. Yon edikasyon ki chita sou lasyans, lateknoloji e lendistri. Nou vle repanse sistèm sante nou. Menm si w fè lopital, menm si ou gen doktè, si w pa fè sante prevantiv, kote w ap retire moun yo nan fatra, ou pa kite moun yo nan chalè, ou kreye travay, ou mete stabilite ekonomik pou moun yo ka viv tankou moun, pou moun yo jwenn bon dlo pou yo bwè. Si w pa fè sa, menm si w mete lopital, moun ap toujou malad wi. Repanse ekonomi nou an. Moïse Jean Charles opte pou yon ekonomi kote bank yo jwe wòl yo. Jodi a bank yo ranmase lajan nan men nou, men yo pa ban nou sèvis. Nou bezwen yon sistèm bankè ki bay aksè a kredi. Sa a se te nan okazyon lè yo t ap onore ansyen senatè Moïse Jean Charles kòm moun ki fè yon travay ki spesyal nan kominote a. Men, Moïse Jean Charles se youn nan nèg ki wè lwen wi. Rayi chen an di dan l blan. Wi. Ou ka gen tout pwoblèm avè l. Men sa li te di l depi an 2019. Tande sa. On nèg ki te nan lekòl lise oubyen lekòl nasyonal, ki te konn mete ti boyo, tankou mwen menm tou. Epi ou nan yon pouvwa, epi w ap favorize on kategori moun epi kont majorite a. M te di peyi an pral kraze. Desizyon pou gaz lan. Lè m tande desizyon Jovenel Moïse pran pou gaz lan, m di, eh! Misye pral kraze peyi an. E sa k fè m depi 5 mwa m ap di moun yo, atansyon! Pral gon rate gaz nan peyi an. Gen de moun ki joure m. Enben jodi an men ni, ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Ou tande moun yo ap di gen rate gaz? Ekoute, semèn pase yo, Leta ayisyen, gouvènman ayisyen, yo peye 50 baril petwòl. On baril gen 42 galon ladan l. 50 baril. Jodi an, lè w pran 50 baril lan, yon baril gen 42 galon, ou miltipliye l 50, 50 mil miltipliye pa, 50 mil miltipliye pa 42, sa ba w 2 milyon 100, 2 milyon 100 mil, ok, 2 milyon 100 mil galon gaz. Èske sa ka kenbe yon peyi? Ou wè sa se grav. Koulye a, koulye a, men bato a ale. Leta ayisyen poko gen kòb pou l fè kòmand. Lè w fè kòmand lan, li pral pran 8 jou pou l rive. Ou sèlman gen gaz ki ka ba w 3 jou la. Pase gon ti rès gaz se Cherif Abdallah ki k ap dirije l la a. Koulye a, otomatikman, ou pral pran 8 jou pou gaz lan rive. Menm lè w peye l, se 8 jou l pral pran. Koulye a, ou p ap gen gaz pou lapolis nasyonal, ensekirite, ou p ap gen gaz pou Digicel, sa vle di kisa? Moun p ap ka pale nan telefòn, ou p ap gen gaz pou Sogener ni I-Power, p ap gen kouran. Deja gon blackout. Non, non, la, gon ti, l ap pi grav toujou. L ap pi grav. Ou p ap gen gaz pou transpò, manje pral rete kote yo pral gate. Ou p ap gen gaz pou lopital, e pou pwofesè lekòl yo al fè kou, lekòl pral kanpe. Sa vle di, m tande moun t ap plenyen lè m t ap pale pou kesyon grèv, eben, se koulye a n ap pral gen yon grèv natirèl, e se pouvwa a menm k ap bay li. E sa k fè nou di w, nou pa pral rantre nan dyalòg, paske m kwè nou pral rive nan kafou. Humm. Wè li? Èske w wè sa n ap viv jodi a la? Monchè Jean Charles, chapo ba pou ou. Dosye nèg Kwadèboukè yo. Humm. Gade sa non. Va di m kisa w panse? Ki avni ou wè pou peyi sa? Lòt dram ki rive nan Kwadèboukè, se fanmi sa a ki te abò yon machin prive, pami yo yon pastè, e madanm ni ki se yon medsen avèk 2 timoun ki te nan machin nan. Donk yo rete zòn Latranble e yo t al pantan sou gwoup nèg yo k ap opere nan zòn nan. Sanble yo pa t kanpe lè yo te mande pou yo kanpe. Donk mesye yo tire sou machin nan e genyen papa a ki resevwa yon bal, ki blese. Gen youn nan timoun yo ki gen 9 an ki blese e lòt timoun ki gen 7 an li mouri sou plas paske li resevwa yon bal nan kou selon sa nou aprann. Sèlman manman an ki pa blese, donk ki se yon medsen, bon, ki de kontak ki t ap fèt pou te kapab pale avèk li maten an, men sanble-t-il ke li pa an mezi. Donk, men malgre sa, mesye yo mete pran moun yo pou yo kidnape yo. Sa vle di ni kadav la, ni manman an, ni papa, ni lòt ti frè a, gran frè la alò. Wè, men se petèt manman an ki se yon medsen ki genlè tèlman kriye nan machin nan, lè yo rive yon kote gen youn nan nèg yo ki di ann kite yo. Aprè yon bon bout tan yo fè ap kouri avè yo, yo retounen, yo mete yo nan dèyè yon vye machin, y al lage yo yon kote, donk ki fè yo al lopital avèk papa a ki blese e lòt timoun nan ki blese nan men e kadav la ki rete nan men medsen an. Lè yon fanmi ap viv yon dram konsa, moun sa ap janm repran kap nòmal? Di m non. Manman sa ap janm repran kap nòmal li, papa sa a, kan menm menm yo te gen pitye, lè moun yo kriye twòp, Wi, gen youn ki, yon ti piti ki di ba yo chans yo. Yo rekipere kadav timoun nan? Wi, yo rekipere kadav lan, papa nan sal operasyon jiska yè, e lòt timoun nan, m kwè yo fè l operasyon deja. E 2 timoun sa yo, yo gen nasyonalite amerikèn, selon sa nou aprann. Donk, vrèman, 2 fanmi la, yon fanmi konsa, si l ta di w l ap kite peyi a, l p ap janm tounen ankò, m pa kwè gen anyen k ap fè l retounen la. Wè, m pa kwè k ap gen yon bagay k ap janm fè l retounen la. Si l ka travèse lòt bò a, wè, li prale, l p ap janm retounen. A wi. Wi. Donk, desizyon an se sa l ye. Donk, direksyon jeneral lan anonse ke n ap kanpe travay. Donk, emetè nou, wi, nou pa konn apetèn, nou pa konn pou ki lè. Èske otorite ap tande? Anpèch ke sitiyasyon gaz la kontrenn Wi, wi, men anpil arè travay, men se kapab tou pwofite yon fòm de pwotestasyon tou pou di non a sitiyasyon ke nou ye jodi a. Wi, wi. Bon, wi, e konsta li vizib. M sonje Franck Etienne, se nan vèy fe pwofesè Manigat te di ke la politique de mon pays est prise en otage par des dinosaures et des vautours. Quant à moi, je saurai toujours comment m'échapper des mauvais coups de griffes de ces bêtes féroces, malsaines, méchantes et criminelles. Jodi a, yo asiste nou nan sitiyasyon ke n ye an. Près la, jounen jodi a, gen yon defi doub ki devan près la. Mesye ki gen zam yo, sa rele majinalize yo, jodi a yo mete yo anfas près la. Se kòmsi se près la ki wè peyi a nan sitiyasyon ke l ye a.